Anpil piman, anpil gouyad, anpil pawòl piman bouk, gede yo met aktivite jodi a nan gran simityè Djokannèl Jounal 9, te gen anpil koze nan gran simityè jodi a la. Gen gede yo mande yo èske yo kwaze avèk ansyen prezidan Jovenel Moïse, nou konnen nèg ak zam te asasinen. Nou pral tande repons gede yo, Djokannèl Jounal 9. Gen lòt gede yo mande yo kisa yo panse de pwoblèm kidnaping ki gen la. N ap sezi tande, n ap sezi gade reyaksyon gede yo pa rapò a pwoblèm kidnaping nan nan peyi an, Djokannèl Jounal 9. Men sanble tou konn gen fake gede nan bagay yo. Antouka, gede yo te met anpil animasyon jan sa toujou ye nan gran simityè jodi premye novanm nan, Djokannèl Jounal 9, nou pral fè w swiv, nou pral fè w viv tout bagay kijan sa te ye anndan gran simityè, kijan gede yo menm yo t ap mete aktivite. Yon sosison devan pran kochon al konyen. Al konyen. Gede sa yo pa konn pale nou menm. N ap bay kòb. N ap bay kòb. Men pale. N ap bay kòb. Kote w soti rive la? Kiyès ki mennen w nan peyi isit? Mwen menm mwen sòti lwen. M sòti lwen m pa sòti ak tè isi an la. Kote w sòti a kijan l rele? Mwen menm mwen sòti nan zile. M pa sòti atè la. Ki misyon w isi a? Misyon m isi an se vini m vin travay pou m ba nou sa nou pa genyen. Kòm kisa? Kòm travay, kòm yon gede jodi a m vini vizite nou jodi a. Ou vin vizite nou, kisa sa di pou ou kesyon kidnaping an Ayiti? Mezanmi kidnaping sa, sa se pwoblèm peyi a. Ki solisyon w ka pote? Ou wè twòp, ou wè twòp bagay? Twòp bagay nan tèt ou? Men di nou sa k nan tèt ou, ba nou enpe. Pale avè nou, di nou yon ti bagay. M pa mèt tèt mwen. Sa k nan tèt ou a bay ou wè ki dwòl pou peyi a? Gen peyi. Pale nou sa k fè w di pa gen peyi. Ho! E nèg a manch, gwo bout manch k ap dirije. Pa gen peyi. E nèg a zam yo k chèf. Oh! Bon, anfen m ka vin la jodi an. E paske m gen ti tchouvi, ti fanmi, frè, sè. Paske e mwen k ap pwoteje yo. Sa vle di si tchouvi a pa t la ou pa t ap vini? Non, oh, sa m t ap vin fè la? Ou pa pè si yo kidnape w? Oh, m vin regle biznis mwen, yo pral kidnape m. Pou kisa yo pral kidnape m nan? Yo konn kidnape moun avè gede. Ou pa pè pou yo ta pran youn nan tchovi w yo? Poukisa yo pral pran yo a? Sa tchovi m yo fè yo pou yo kidnape m? Kisa w ap di nèg k ap kidnape moun yo? An men sa m ka di pou nèg k ap kidnape moun yo, se fè lapè, moun ki kite kay yo, san timoun pa ka al lekòl, pou yo depoze zam, epi tou pou sa fini nan peyi an. Si yo pa depoze zam, kisa? An men si yo pa depoze zam, jan yo vle l la y ap pran l. Loray ap tonbe sou yo, machin ap kraze yo, epi tou y ap fè gè avè bandi parèy yo, y ap pran bal. Epi tou m pa ka di anyen. Gede, nou pa wè Jovenel, nou pa wè, nou poko wè Jovenel. Oh, Jovenel, kiyès ki Jovenel la? Jovenel mouri nan bagay li w ap di m Jovenel. Men nou pa kwaze avè l pandan n ap antre la? Si e pou kwaze, m ka kwaze a Jovenel wi men l pa itil mwen anyen. Jodi a se di m byen men vyen. M pap ta pap. M pap ta pap non. Te bloke tout meday. Tape tape tout meday yo, desann tout meday. Laprès pa yon kretyen non. E sa nou bezwen an, yo mande yon segonn. Se direktè ki pou la, se mesye sa ki la, e sa tout moun. Zanmi m, fò chanje kò zanmi m. Pa gen pwoblèm non. Nou menm nou ka rete. Yo menm y ap resevwa nou, jounalis yo. Jounalis yo, e lòt moun yo. Wè, men moun yo rete, men moun yo rete. Fon ti rekile, fon ti rekile. Sèlman jounalis yo k ap rete la, avèk Gede. Jounalis yo ak Gede. An mwen wè fransèz nan logo a. Ok, ok, bay chèf yo yon ti, ba yo ti pouvwa. Mèsi, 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 mèsi. N ap travay pou ou. Gade, wè n ap travay pou ou. Men wè lè wè tèt nou ak kwa gwozèt sa. Ou la pou mwen la se sa sa pa tande. Tande. Pou nou twa. Pou nou twa. Non, pa yon monnen. Gede men piman. Gede men piman. Ouvè langyèt ou met piman. Ouvè langyèt ou met piman. Diego poko moute pou gede. Alelouya. Met piman pou nou. Met piman nan langyèt nou. Alelouya. Depi a vin la se vini. Gede men piman. Bravo, men piman kale moun non. Bravo, pale avè m, pale avè nou cheri. Ale. Ki aktivite ou regle isi a ou menm? Bon, ki aktivite? Ou pa wè nan je w, si yo ba w kòm yon atis, si yo ba w, ou pa ka di ou pa wè sa m ap fè a. Mwen menm, ou wè m nan Grann Bouchik la la, e pa mwen ki te la, se yon sè m ki te la. Sè m nan rele Fanny Roger, mwen menm mwen rele Louise Roger. Lè yo tande m ap pale sou vedèt mwen, mwen m di w Manbo Lwiz, se yon resan m ye mwen menm. E depi moun nan wè m se menm lè yo ka fè m nenpòt bagay. Se yon resan m ye. Paske si w wè m direktè, enspektè vin fè foto avè m, ou wè se yon resan m ye. M sou tout. Lè w nan simityè a, ou fè kisa kòm aktivite? Kisa m fè? Moun nan pran kout poud, moun nan pran kout lè, moun nan pa di gen nanm sou li, moun nan parèt la gen giyon sou li, li vin kote m, sone m, m ba l repons li. Moun nan pa di gen moun Nòdwès, si m pa ka fè travay la, m ba l yon pi gwo chèf. Mwen menm sa masolòj moun travay. E sa k fè m ap toujou di Mèt Samyèl, Mèt Seza, se li ki mete m kote m ye a. Si m fè rad sa a masolòj, e li ki mete m kote m ye a, se elèv li m ye. Mèt Seza, I love you pou ou. Mèt Mackenson, chak jou k ap rele m. I love you, Mèt Ou la chak kilè? Ou la chak premye novanm ou la oubyen ou la an pèmanans? Chak jou m travay, sèl lè dimanch m pa travay. Bon, si m responsab ou kan konsa. Tankou nan okazyon fèt Gede a, kijan aktivite yo ye? Èske gen plis aktivite oubyen? Bon, m ap di w byen. Ban m di w. Menm lè l ta mal pase, menm lè m jwenn 5 goud m ap kontan. M renmen tout pitit mwen. Ou menm se pitit mwen, m renmen tout. Paske m nan Grann Bouchik la, m bay respè tout. E timoun Jeremi m ye, Manbo Lwiz, moun Jeremi, papa moun Ozanglè, moun Okay. Tout moun Jeremi m yo, tout moun Kenskòf yo, tout moun tout kote nèt. Okap, Gonayiv, papa m yon nèg Gonayiv li ye. Ti pitit mwen rele Evès Deganj, m salye w kote w ye a Gonayiv la. Respè pou ou cheri. Tankou pou ane a, ki aktivite yo ye la? Èske kòmanse gen afè? E pa rapò avèk ane k pase yo, kijan sa ye? Ban m di w, menm lè pa gen twòp afè, m di w sa ankò. Ou travay yon jan, lè w solid. Men depi e manbo Lwiz ou wè k la, nou ka fè tout vedèt nou, nou ka fè tout afè. Ok cheri, nou pa gen pwoblèm. Men m wè devan w, m wè gen beny, gen. Bon, m ap di w byen, gade sa pou wè. M ap, nou mèt grize l. Beny sa, se pou moun ki kòb pa ka ret nan men l. Depi w plonje men w konsa, ou kenbe fèy la, m ap fè w site non manman w, non papa w, non parenn ou. M ap fè w site mesye Jean Boutis Simon jeneral. Lè m di mesye Jean Boutis Simon, men se yon jeneral li ye. Paske fò w pase 3 etap. Lè w di jeneral, prezidan, onorab. Paske mwen menm lè m ap bay yon kou, m bay yon kou a byen, pou byen soti. Lè m kanpe m di Abèl, sa se moun ki te premye antere nan simityè. Mwen di Abèl, Ebèl. Sa fè gen anpil moun ki vin pase leson, gen anpil moun ki di bagay m pa konn non moun non. Lè w di moun lè lajan pa ka ret nan men moun, tankou moun m konn tande yo konn lave men moun. Depi yo lave men w lè w vin ou benyen moun nan, afè lave men an se fini. Non, m pa bezwen l benyen l. Depi m fè l foure men l, kenbe pa mwen. Depi m fè l foure men l konsa, li peze men l epi m ap resite leson pou li. Bay egzanp ap sou mwen. Cheri papa. Sa se dyèt pa m, bese men w. Foure men w, foure men w. Pou kòb ou konn ap fè nan bòl. Mesye Jean Boutis Simon. Jean Boutis Simon. Jeneral. Jeneral. Prezidan. Prezidan. Onorab. Onorab. Abel. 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 Ebel. Ebel. Sen Nikola. Sen Nikola. Sen de jistis. Sen de jistis. Sen de doulè. Sen de doulè. Sen de kalkil. Sen de kalkil. Si kafou pa bay. Si kafou pa bay. Simityè pa ka pran. Simityè pa ka pran. Si kafou pa bay. Si kafou pa bay. Simityè pa ka pran. Simityè pa ka pran. Mèt Ah, ben, e nou konnen, mwen, mwen. Tankou apati de la, e si yo te lave men la, e kesyon pou la manyen lajan se bliye sa. Wi, depi m gen tout sa m met ladan an tou, m mete 21 poud ladan paske sa e pou pa bon an, sa k bon an se lave m lave tèt mwen. Lè m pa ka fè sa. Konpozisyon, apa de 21 poud la, kisa k ladan ankò? M pa bezwen di w, paske depi m mete 21 poud la. Non, m pa gen non bon sekrè. Non, se gen moun la, e sekrè l bezwen pou l fè tèt. M pa fè. I love you, pitit mwen. E lòt beny sa, poukisa l la? Sa, an bo ladan men m pap ka bo tout. Sa, beny sa. Ou wè beny sa? Nou gen dwa fè sa. Eskize, mwen ou pa fè. Poukisa? Sa fè I love you, chérie. Respè jiska W ap tann mwen, baby. Mwen kanpe anlè paske kite m travay ak jounalis yo. Lè w fè sa, wè sa pa pou sa. Men sa pou sa. Ok. Ok. Wè? Oh my God! Ou wè sa? M pran sa. Yon moun k ap vin lave tèt li pou 20 dola, vin la pou m pou atis yo ka wè sa ap fè a. Wi. Nou pè, nou pè? Nou mèt vini wi. Avanse! Yon moun, yon grenn 20 dola. Sa, lè m fè sa, e 1200 dola m fè. Lè m ap fè beny konsa pou nou. Milyonè zafè. Bon, jodi a la m bay li 20 dola. Ou wè sa? Talè, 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 chita kote w ye a. Ou wè sa? Klere. Ou wè sa? Sa, si yo jwenn li nan peyi etranje, yo fini l nèt, men li rich. Li bon pou senti. Li tout kalite lwil ladan. Sa se yon lwil li ye. Wè la? Li gen tout kalite pomad ladan. Sa vle di depi ou pran l, ou pran l pou senti w. Moun k ap fè mekanisyen, moun k ap pran kout pye anba ti vant, moun ki fè sezaryèn, ou rale anba ti vant moun nan, ou fè l sa. Ke wè m la, lè w vin fè tout bagay sa, ou pa ka 3 jou pa pase kòb sou bon. Sa pa kòb doktè, sa pa doktè k ap ba w sa non. Aye m bon feray k ap ba w, moun Jeri k ap ba w feray la. Men pandan w la, ou la pou rezoud pwoblèm, gen de fanm ki konn gen nèg kite yo, nèg gen fanm kite yo, moun ki pèdi travay. Ki tip de pwoblèm ou rezoud? Tout la. Tout sa w bezwen. Manman. Manman. W ap tounen kote m. Paske m okipe la. M ap pale ak jounalis yo. Konbyen tan w gen nan aktivite sa? Gade pou wè non. Ou konn konte, gade pou wè. Èske w konn konte? Li sakre, se la yo sakre. Manbo Lwiz, an gran klèb. Pa gon moun ki pa konnen m tout kote. Talè w te pale. Anben m di w sa. Ou pa mande m 10 an m gen la ak sa. Talè w te pale w gen rad masonlòj sou ou. Nou konnen egregò masonlòj, egregò vodou, se 2 egregò diferan. Non, paske. Melanj lan, kijan l parèt la? Mèt la te lan tout vodou. Se timoun ki sot menm kote avè m. Mèt e Samuel. Samuel gen vye non ki rele Samuel. Men e mèt César. Pa gon moun ki pa konnen Petyonvil li rete, mèt César. Se li k anole m. Se mwen k elèv li. Ke l ap benyen yon moun. Egzanp m pral di nou kijan m benyen moun. Elèv la konn pi fò ke. Elèv la, lè se elèv mwen ye, se mwen l pran l pa pran lòt moun. Paske l wè m fò. Yon bale, kafe amè, kafe dous, kasab. Pen, mant, bonbon siwo, on po gaz, kleren, on pòch balèn, 2 balèn, 2 bouji nwa, 2 bouji jòn. Kounye a m al nan kafou a. Gran kafou wè kote w pase, ou wè kafou a. M fè moun nan bale tout bitasyon l bò manman l, bò papa l. Ou pa bezwen al nan peyi w. Depi se lè w vin kote m ou pa ka al nan peyi w. Paske bagay ou pa ka regle. E menm lè w ta pral pati, depi se mwen k fè l. Lè m fin benyen w, lè m fin fè sa pou ou, m kase bale a, m fè l fè 3 bout. Nan kafou a, apre m pase. M al nan Simbi, m benyen w. Lè m sot nan Simbi, m pa m antre nan 7 doulè, 7 kout kouto avè w. Apre sa, m vin fè jijman w la nan ba w. Lè m fin fè jijman w, epi m vin la nan grann bouchik la la, m vin mande sòl la pasaj pou. Si w pa ka pati, se bagay sa e pou sa yo fèt. Sa w mande m la la. E pou moun ki pa ka pati, paran ap ba l pwoblèm, li pa ka viv ak mari l, moun nan te konn voye 50 goud ba li, li pa ka voye l, se bagay sa. Ok? Pandan w la, ki moun ou resevwa? Fòseman vodouyizan, moun ki nan mistik, oubyen ou resevwa tout relijyon, pwotestan, tout moun? Mwen menm, tout rekòt la nèt m pran. Tout moun. Paske tout moun ban m respè paske manbo l ye. E la nou wè yon sitwayen li menm ki gon kwa nan men l e nou wè li gen yon fisèl, li gen balèn e nou pral eseye pale avè l pou l di nou sa l ap fè a, kisa l vle di. E sitwayen, di pou zanmi entènot yo non sa w ap fè a. Nou wè yon kwa e nou wè genyen ti tonton ladan l ou mare a fisèl, nou wè w mete balèn, kisa sa vle di? Non, balèn nan li menm li non pa mwen menm se Aristide Gilles. Balèn nan li menm e pou pati limyè li ye. Sa yon bawon kriminèl. Sa se bawon kriminèl. E bawon kriminèl la kisa l vle di e nan kilti ayisyèn nan? Sa l vle di? Non, se yon bagay nou gentan leve, nou vin jwenn deja. Tout ayisyen nèt gen yo sèvi. Pa gen ankenn moun te mèt ni anndan legliz la yo toujou sèvi. Paske si w ap gade byen sa w ap wè l ap travay, w ap wè gen yon fi, gen yon gason ki reprezante. On rèn a on wa. Chak sa yo li menm ki vin reprezante bawon kriminèl la. Pou atelye delivrans k ap travay nasyonal. Ok, atelye a rele atelye delivrans. Delivrans nasyonal. Ok, Sa l reprezante pou nou? Atelye delivrans, ki sa l fè? Ki sa l reprezante? Sa l reprezante pase nou menm. travay, ou te met konnen yon jou kanmenm w ap gen yon delivrans. Se konsa li ye. Ou pa gen dwa pase nan men nou pou pa fòt ou. Ou pa gen dwa pase. Menm si e chanpyon m ye tou. Tankou lè w fè jan de bagay sa yo, gen moun k achte yo nan men w? Wi, m vann a tou, se sa k fè m mande pou moun yo, pou Leta tou pran responsablite l. Pou Leta pran responsablite l, pou ba nou sekirite epi nou menm pou nou ka fonksyone. Paske san nou pa gen touris la, nou pa ka fonksyone. Ban m di w bagay, lè y achte l nan men w, apre y al, kèlkeswa ou nan katye la, yo sakre l. Ou peye de pou sa, ou peye de epi apre sa. Sa w bezwen e nou mande. Paske chak sa reprezante yon bagay. Èske l tou sakre oubyen se ougan k pral sakre l? Non, moun k ap achte l la, k ap sakre l, li pral peye pè savann dabò pou sakre l pou li. Ou gon nimewo telefòn si gon moun ki ta enterese achte yon pwodui, yon bagay nan men w? Bon, nimewo telefòn mwen 31 80 75 13, 31 80 75 13. Non. Aristide Gilles. Aristide Gilles epi kwe tout frè onèt. Yon òganizasyon Grann Brijit. Nou pral pran misye wi. Se nan biwo m nou pral pran misye. Nou ap debloke gwo miwès nou pral pran misye. Vwala, se konsa Gedeyo menm, yo t ap mete aktivite jodi an nan gran simityè Djokannèl Jounal 9. Nou konnen, pa bò isit ann Ayiti, nan tradisyon nou, nan kilti nou, premye 2 novanm, se jou ki konsakre pou, anben, moun yo menm ki pratike vodou, oubyen menm si moun nan pa pratike vodou, men ki kwè ke mò yo menm, yo gon vi kote yo ye an, anben, moun yo toujou vide kafe anmè, kafe dous, lòt manje ankò, pistach griye, yo mayi griye, yo fè tchaka, yo toujou, anben, al pale ak mò yo, yo toujou, yo menm nan fason pa yo, pote manje pou mò yo, salye mò yo, e pèmèt mò yo retounen nan mond vivan an, epi pran plezi mond vivan yo. Lè n di pran plezi mond vivan yo, enben lè gede a desann nan tèt on moun, se retounen l retounen nan mond vivan an, kote l ap pran plezi nan mond vivan an, l ap pran piman pou l ka santi chalè an, pou l ka santi l cho, paske le monde des morts, yo toujou di, li fè trè fwa, li fè trè frèt, Djokannèl, Jounal 9. Men gen moun ki pa kwè nan bagay sa yo tou. Antouka, li fè pati de kilti nou e nou wè dan dot kilti yo menm, yo fete e mò yo nan fason pa yo. Gen de peyi se Halloween, gen de peyi ki fete l nan fason pa yo. Anben nou menm isit nan peyi Dayiti, se Gede li rele. Anben se konsa, Ayisyen yo menm, yo fete Gede, Djokannèl Jounal 9. Ou konnen nou menm nou toujou tout kote pou n enfòme w, pou n montre w sa k ap pase sou ti bout tè sa a. Nou te ateri nan gran simityè e n t ap fè w viv kijan sa te ye jodi an. Djokannèl Jounal 9, ou konn fòmil lan, si w poko abòne ak chanèl sa pran kèlke segond pou fè sa, klike sou subscribe epi klike sou ti klòch lan pou w ka toujou resevwa notifikasyon chak fwa nou pataje yon nouvèl videyo avèk ou sou paj sa. Swiv nou sou Facebook, Instagram, Twitter. Swiv nou sou www.jounal9.tv e toujou vide bagay nèf pou nou nan Cash App, Zelle, Paypal pou w ka ankouraje bèl travay sa paske nou menm n ap kontinye bouske enfòmasyon toupatou pou n enfòme w. N ap kanpe la ak videyo sa.